Gad jan griyo bon! Gad jan griyo santi bon! Hello guys! Kòman nou ye? Jodi an nou pral prepare yon fritay ansanm avè m. But, nan videyo sa m ap prezante part 1 fritay la ki se kote m ap prepare griyo a guys. So m ap kòmanse pa netwaye vyann kochon m byen netwaye, byen lave. Aprè sa, mwen pral asizone li. M ap mete bon jan epis ayisyen ladan l guys. Nou konnen jan epis ayisyen fè vyann gou guys. So m ap mete bon jan epis ayisyen ladan l. Aprè sa m pral toufe li. Lè m fin toufe li, mwen pral fri li guys. Guys, pa bliye pou nou abone a chanèl sa pou nou kapab jwenn plis videyo konsa. So, guys, lè m di w griyo sa te bon guys, lè m di w li te gou a guys, you need to try this.